Salut tout moun, kòman nou ye? Nan videyo sa, m pral montre nou kijan ou kapab divize ekran telefòn nou an, menm jan pa egzanp ou te ka gen yon laptop, epi ou chwazi divize ekran an. Donk pou nou fè sa, ou kapab ouvè yon aplikasyon ki fè w plezi, ok, ou kapab ouvè yon aplikasyon ki fè w plezi kèlkonk, e pou nou kapab divize ekran telefòn nan. Pa egzanp, nou kapab ale sou WhatsApp, ok, pi fasil se WhatsApp nou toujou itilize, ok, pandan ke mwen sou WhatsApp, ok, mwen kapab ale, m ap klike la, nan ti foto kote w wè foto WhatsApp la, y ap klike sou li, epi w ap di w enfòmasyon aplikasyon an, ouvri aplikasyon an de mòd ekran divize, epi m ap di ekran divize. Ok, donk ou kapab wè ke mwen gen aplikasyon an ki genyen mòd ekran divize. Ok, kounye a la yo mande pou m kapab chwazi yon aplikasyon anba. M kapab pran yon aplikasyon anba, pa egzanp, si m vle ale sou Google, m kapab ale sou Google, pa egzanp, si m gen yon bagay tou m ap kopye, pa egzanp, m kapab ale sou Google. Bon, pran Google. Vwala, Google ap ouvri. M pran Google. Kontinye. Ok. Byen sa. Pèmiti. Ok. Bon. Kounye a la, m gen dwa gen yon bagay ke m bezwen sou Google. An nou di konsa ke m pran tèks sa. Si m bezwen kopye tèks sa, ok. M bezwen kopye l, pa egzanp, pou m voye bay yon moun. Ou kapab wè sa. Kopye, pou voye bay yon moun. Ok. Donk, m ap di kopye, epi inikman moute anlè a la, epi m lage l. Po. Ok. Donk, si m ta gen yon lòt bagay tou m bezwen fè, pa egzanp, sou yon nimewo yon telefòn, pa egzanp, wè la m ap tounen, m just se sou sa anba m te genyen, sa m genyen nan, se sou li l ap tounen. Si m bezwen sòti tou, ok, m bezwen sòti sou aplikasyon anba a, m kapab sòti sou li la, ok. Wè, m kapab sòti sou li la. Sou aplikasyon anba. Imedyatman ke m sòti sou li, WhatsApp la vin pi gwo. Si pa egzanp, se yon nimewo telefòn m ta bezwen bay yon moun. Ok? M bezwen bay moun nan nimewo telefòn nan, m kapab ale la. Nan kontak, epi se nimewo telefòn nan m bezwen bay moun nan. Epi m fè sa. M ale la. Pa fòseman se sou WhatsApp nan, kenpòt lòt aplikasyon kapab fè l. Epi m ap ouvè sa a. Epi m pran nimewo telefòn nan, epi pa egzanp, m ap voye l bay moun nan. Èske nou fasilite? M ap di se nimewo sa m bezwen voye bay moun nan. M klike sou Willem nan. Men se nimewo sa, se nimewo Willem nan m bezwen voye ale. Ok. Epi, m ap chwazi nimewo a, m chache kote nimewo a ye, Willem. Ok. Yon egzanp, epi mwen pran nimewo a. Ok. Bon, si pa egzanp ou vle diminye sa a, wè, ou kapab diminye sa anba pi piti. Ou kapab ogmante l tou. Ou kapab ogmante l. Èske nou wè? Vwala. Donk, se konsa sa ye. Donk, pa bliye swiv nou pou kapab jwenn plis videyo toujou. Mèsi anpil.